Thanks. Vwala, e twazyèm kesyon, antouka twazyèm reprezantan près. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Prince Kelo, m reprezante radyo Écoute FM. Trè byen. Kesyon pa m nan se pou Katalòg. Si n ap swiv, nou wè ke nou vrèman aksantye sou Queen Blondy Ferdinand. Nou ka di nan moman, li gen anpil fanatik, tout moun vle gade bote an, jan BS sot di l lan. Apre 13 an, Gabèl sou mache mizikal lan, on bèl djaz, tout moun konstate. Jodi an, nou te absan sou mache Monreyal lan, nou retounen. Èske Gabèl gen yon estrateji, yon fòmil ke nou deja mete an plas pou Blondy pa fè nou pase lèd? Paske tout moun m gen presyon si li n ap vin gade. Bon, se 2, m ka di se 2 antite ki diferan. Se yon djaz, yon atis solo. E nou pa, se pa menm bagay ditou. Gabèl se yon djaz, Blondy se yon atis solo, se yon moun ki pral vin fè afè pa l, Gabèl pral fè afè pa l. E m kwè ke se pa, Gabèl pa premye djaz ke Blondy jwe ansanm avè l. Blondy jwe avèk anpil lòt djaz, m pa janm wè l fè lòt djaz yo pase lèd. Epi se pa entansyon an sa tou. M kwè ke tout moun gen plas yo, tout moun gen chans pa yo pou yo ka pwouve. E se show business li ye. M pa kwè gen kesyon ni Gabèl pral fè Blondy pase lèd, ni Blondy ka fè Gabèl pase lèd paske nou se Gabèl. Mèsi. M pa konn si w konprann, sa vle di misye di w l pap bay Gabèl non. Men gon bagay wi la, pandan misye poze kesyon avan katriyèm kesyon an m ta renmen di w. Gon bagay ki fè la une la, se Ti Blada avèk Blondy, èske nou gon ti sèt konsa nou prevwa? Jan l te ye a, ou prè pou fè aya pa w la? M panse l t ap pi bon si l rete yon sipriz. M pa kwè la n te ka lage l la konsa.